Premye janvye 2019, n ap tann tout Ayisyen sou plas Kilikou la a pou nou vin selebre 215 ane endepandans peyi Dayiti. Kote n ap gen yon soup joumou k ap kòmanse a 2 zè e nan midi n ap genyen te dewòm k ap fèt nan legliz katolik ki nan Manuel Antonio Matta 500. Sa vle di nou envite tout Ayisyen k ap viv anndan peyi Chili pou yo vin patisipe, kolabore e vin bay sipò nou pou nou wè kijan nou ka met tèt nou ansanm pou nou fè yon sosyete, pou nou fè yon kominote grandi e pou nou ka rive yon kominote ki fò. Se sa fè nou envite tout kominote an, tout moun k ap viv anndan peyi an pou vin kolabore nan evenman sa. Kote n ap gen anpil atis envite, n ap gen Rara a, Prestige Band, n ap gen Dimansyon Konpa, n ap gen Trouba Lakay, n ap genyen Èvè Jean, n ap genyen Flore, n ap gen Stevenson Joseph k ap vin ban nou tout bote koulè lakay. E san oubliye Kinanm k ap gen pou ba w sa ki gen a wè avèk ladans.